M pa antisosyal a Miss Tali, m pa rekonèt Miss Tali, Miss Tali te ka li antre sou mwen. Hey, Miss Tali ap jwenn pou ay mwen menm. Non. Adje wa. Mwen menm ki pa janm nan griyen dan ak moun. Wè yo wè m yo pa konnen m wi. Ki Miss Tali? Hey, jodi a mwen avè l de lo zo de lo vyann n ap tounen. Miss Tali! Miss Tali wi! Ou konn sa w fè? Gad on koze. Ou konn sa w fè ou pa pou fè m? Hum? Vwazin. Bon mezanmi vwazin ou k ap rele m anndan vye bout kay la m pa tande wi. M pa konnen non. Bon men mwen. Ki sa ye bon m pat gen randevou ak ou. Men mwen! Non, m pa konnen nou moun isit. Nou landjèz pase ki. Bon men mwen. Mwen menm ki landjèz la vwazin. Ah, ou pran non m pa konn sa w fè avè l, ou leve l, ou fese, ou sal li konn. Men mwen, di m tout sa w t ap di yo devan m. Ki kote m te ye ansanm ak ou vwazin, kounya pou m te gentan. Bon vwazin anndan vye bout de bouche kòchon m nan m rete ou konn wè m soti. M pa konnen, m pa. Sa w ap di la? Ou konn wè m soti? E ki moun k ap di? E poutan madanm m ap mouri nan kòlèt an tou. M akèy ou devan vye bout bouche kòchon m nan kounya e don w ap vin bat devan bòt la la. Genlè w wè m piti ou pran m pou pitimi. Se pou fwomi wouj pa tonbe nan je m wi ki fè si w wè w ap pale ake m bese tèt an m. E sa k fè w pa grandi a? Tèlman w landjèz. M pa grandi menm. M pa grandi menm. Sa gen la konsa, sa gen la, sa gen la vwazin? Non mesye marye. M wè madanm nan soti kote l soti a, m wè l ap vin detaye devan vye bout kay la. Genlè li dwe panse lè l wè m p ap gade l nan je, li konn se pè m pè l. Sa nou gentan gen la? Li konn se pè m pè l. Li pa vwazin an nou ankò. Li pa vwazin an nou ankò. Avèti la, se nan kot. Li pa vwazin an nou. Non, li pa vwazin an nou ankò. Pou ti manje an, e sa k fè w fè landjèz? Sa vle di la tounen. Sa vle di la nan kot nou ye la? Non, son frekan madanm sa ye menm mesye marye. Gade, bon m pale ake nou, bon m pale ake nou byen. Vwazinaj se fanmi. Non, vwazinaj pa fanmi. Madanm a kite m pale. Ban m djòlè m wi. Fout ban m djòlè m tounen kite m pale. Madanm a kite m pale. Madanm sa pa vwazin an nou. Mwen pa konn si se vwazin an ye. Men ou, men ou, men ou, men li. Wi paske pa fanmi landjèz ou twò landjèz. Kisa nou gen la tounen, kisa nou gen la. Bat djòlè, m pa di nou pè la, m pa di nou pè la. E ou vwazin, vwazin sa gen. Sa nou gentan gen la. M pa gen ake li menna. Mwen pa gen ake mwen la vin mete m deyò anndan vye bout la. Non tout kote. Non pa bon pou Mesye marye èske m soti mesye marye? Ki kote m ale? Madanm nan landjèz wi. Li landjèz pase chyen. Madanm nan kite m pale. Kite m pale. Ti vwazin sa gen. E pou manje w ap pran kote la wi. E pou manje w ap pran. Madanm nan di w pe la. Ti vwazin sa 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 madanm nan gate. Sa fanm ga fè mista li. Konsa m chak kote m pase m tande men sa Mista li di. Chak kote m pase non m pa Pandan se tan m pa menm soti menm mesye marye m pa menm soti menm non. Kounya ou kwè ou kwè yon moun ap di yon koze sou mwen wap pran. Banm di nou yon bagay, se de vwazinaj nou ye pa vre? Poukisa nou nan kont? Mwen m konnen bouten nou vwazinaj isit, vwazinaj isit depi nou gon ti kont ake moun, nou gentan pa voye manje kay moun ankò. Sèlman manje a li pa nan men non, manje a pa nan men non tonnè boule m. Nou nan kont nou de a fout joure men manje a li vwazin nan fout toujou voye manje bat lakay madanm lan toujou voye manje lakay madanm lan sèl sa m fout di nou.